Mwen salye chak fanmi, chak zanmi ki toujou konekte ansanm avèk nou, zanmi Facebook yo ki sou paj Belizaire Dieudonné sou Facebook, ki sou paj ak gwoup Mutuelle Solidarité une opportunité à saisir, e ki sou YouTube k ap swiv Belizaire Dieudonné. Mwen ap di nou anpil mèsi e mwen koube m byen ba devan nou pou m di nou mèsi paske de jou an jou moun ap gade kontni nou yo plis toujou e Facebook vrèman ap ankouraje nou plis toujou pou ke nou kapab pwodui. Nou gen yon nouvo dokiman ke nou ap mete deyò. Mèsi anpil paske nou gentan gen anviwon senkantèn moun ki gentan ap di nou ke yo bezwen liv sa, se Gid pou Mityèl Solidarite yo. Se yon zouti ki kapab ede nou rive konstwi yon lòt peyi. Kisa ki fè politisyen yo pa respekte moun, pa respekte moun yo, e ba yo 1000 goud? Se paske yo nan yon sitiyasyon difisil, nan yon sitiyasyon mizè. Alòske yo se de moun ki rich e yo gen anpil potansyèl lakay yo. Avèk kesyon Mityèl Solidarite ki mete tout moun chita, kominike, poze pwoblèm yo, menm jan avèk konbit ke yo te konn fè lontan, nou yonn ede lòt, yonn soutni lòt, yonn ankouraje lòt. E sa dwe kòmanse nan chak fanmi ki pral gade videyo sa. Wi gen divèjans, gen pwoblèm. E nou ap voye yon mesaj ba chak konsèvatè, bat pou pa kenbe bagay yo se sèlman ou menm pou yo wè nan fanmi yo. Lage bat pou ke chak moun kapab gen yon ti bagay pou yo kapab defann tèt yo. E travay nan sa, paske bonè chak grenn fanmi se bonè chak kominote, se bonè chak depatman, se bonè chak peyi. An nou kenbe fèm pa lage, an nou pa detwi lòt, an nou wè kòman n kapab ede lòt avanse paske lavi a kout. Ann met tèt ansanm. Kisa sa ap koute nou pou n kab renmen youn lòt, pou n kapab viv ansanm? Gade pou nou wè pou n kab mete moun ki kapab nan pòs ke yo dwe ye a. Paske se moun k ap chanje peyi, se pa peyi a k ap rete konsa, li chanje. Nan gid la, nou gen anpil pwoblèm, nou montre kot pwoblèm yo sòti. Nou bay anpil pataj deksperyans. Nou temwaye kisa MISO fè pou nou, nou temwaye pou sa. Jodi a, apre Bondye, si ke nou la n ap pale avèk ou, nou kapab di Mutuelle S'orienter pour l'avenir, anpil mèsi, ki ap dirije pa coach Joram Moncher, e ki se yon enfatigab, yon moun ki renmen moun tout bon, yon imanis dam. E nou gen anviwon 10 an ansanm. Ou pa jwenn sa anpil kote ke Ayisyen ap kotwaye lòt pandan 10 an. E nou chak nou fòme yon fanmi. Jodi a, mwen swete w yon bon rekòt kafe lavi. Rete moun ou ye a. E sa ke mesaj ke w te ban m nan jodi a, ke m ap pataje avèk tout moun pou yo kab met tèt ansanm, fè rasanbleman yonn ede lòt. Mesaj sa a, se gras avèk ou ke Bondye te bay limyè sa a, pou te ban m limyè Mityèl Solidarite. Jodi a, m kapab ekri sou li. E jodi a, m gen yon gid ki pral deyò, ou menm gentan fè demann pa w la. Mèsi anpil paske w toujou konekte avèk nou. Nou di w anpil mèsi. Ankouraje fanmi w avèk zanmi w yo. Mwen salye chak elèv mwen yo ki toujou sipòte m, ki toujou la ansanm avèk mwen, ki toujou prè pou mwen. Chak kòlèg travay mwen yo, anpil mèsi. Chak mityalis kote ke m fè fòmasyon ki toujou voye yon ti mesaj pou mwen, ki toujou ap ankouraje m. Kote gid la? Mèsi anpil e avèk gras Bondye, gid la kapab rive jwenn nou pandan mwa janvye a si Bondye vle. Mèsi pou sipò nou, m santi ke vrèman nou fè m, nou touche m pou anpil mesaj k ap ekri jodi a. Y ap mande m pou gid la. Mèsi anpil e mèsi ankò.